Jodi a m vin montre nou meyè fason pou n anpeche yon moun ouvri WhatsApp oubyen Facebook, Instagram nou, oubyen galri telefòn nan san otorizasyon nou. Nòmalman, kote ke chak fwa yo klike sou youn nan aplikasyon sa yo, l ap di se arete. Pa egzanp, m tcheke Facebook mwen la. Ok, wè, désolé, l'application Facebook s'est arrêtée. M prale pou WhatsApp. Wè li, désolé, l'application FM WhatsApp s'est arrêtée. M prale pou galri telefòn nan. Wè li, désolé, l'application galerie s'est arrêtée. Ok. Wè li, e m prale pou Messenger, wè. Ok. Messenger. Wè li, désolé, l'application Messenger s'est arrêtée. Kote ke chak fwa moun nan klike sou youn nan aplikasyon sa yo, l ap toujou di li, e aplikasyon sa yo, yo arete. E ou menm, m pral ouvri Facebook mwen kounye a pou wè. Nòmalman, m just klike sou Facebook, epi mwen kite dwèt mwen sou OK a. Ok? Otomatikman m fin kite dwèt mwen sou li, l ap mande m kòd mwen, epi m antre kòd mwen, baw, epi Facebook mwen, nòmalman, li ouvri. Ok, m espere w gade ti videyo sa jiska lafen, jis pou kapab fè menm pwosesis avè m pou sekirize telefòn ou byen fasil san ke ou pa gen ankenn pwoblèm avèk moun. Ok? Lè moun nan klike, l ap just panse e telefòn ou an gen pwoblèm oubyen aplikasyon yo gen pwoblèm, yo met ajou, yo pa met ajou. Deja, m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki pral gade ti videyo sa jiska lafen. M panse ki vrèman enteresan. Pa bliye ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, m swete w fè sa kounye a. E ou menm ki deja fè sa, anpil mèsi, chapo ba. E pa bliye envite fanmi w, envite zanmi w vin abòne avèk nou. Yo p ap regrèt ditou, ditou, ditou. E m ap envite w kite yon kòmantè anba videyo sa pou di m kisa w panse. Epi, toujou like yo, pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou pèmèt plis moun kapab wè yo. Nòmalman pou fè sa, ou prale nan Play Store, w ap bezwen. Wap fin ale nan Play Store, w ap ekri non sa ki se Seri Smart App Lock. M ap met link la nan deskripsyon videyo a pou nou kapab download li. Otomatikman nou fin download li, n ap klike pou nou ouvri l. Ok. Ok, n ap klike pou nou ouvri l. Lè n fin ouvri l, l ap mande nou pou nou mete yon kòd sekrè. Ok, m ap mete yon kòd sekrè. Mwen konfime kòd sekrè m. Epi nòmalman l ap mande m si telefòn mwen gen sistèm anprent sou li, anprent dijital sou li, l ap mande w pou mete anprent ou si w vle. Mwen m pa deside mete anprent, mwen klike sou non. Ok. Nòmalman l ap ouvri konsa, lè l fin ouvri konsa, li deja nan aplikasyon anlè a la, ou prale anba la nan plis la la. Epi ou pral chwazi aplikasyon ke ou vle mete pou moun pa kapab ouvri yo a. Pa egzanp, mwen menm, menm jan m te montre n nan videyo avan, o kòmansman, m ap chwazi Facebook, WhatsApp, Gallery, kiyès ankò, e Messenger. Ou ka chwazi kantite aplikasyon ou vle. Ok. M chwazi sa yo senpleman. Epi w ap just ale, w ap klike sou plis la ankò. Ok. Otomatikman ou fin klike sou li, l ap mande w pou ok, w ap klike sou ok. Epi, nòmalman, l ap ouvri yon lòt paj ba ou. L ap mande w pou otorize Apps Lock. W ap gade la kote Apps Lock la make dezaktive, w ap klike sou li. Ok. Otomatikman ou klike sou li, l ap di w otorizasyon, otorizasyon swivi itilize, w ap koche l. Ok. Epi, nòmalman, la w ap klike sou ok. Epi, l ap mande w pou otorize l. W ap otorize l. Epi, w ap gade la, ok. W ap just vin la, w ap klike sou fake la nan kote ki nan Facebook la, la w ap klike sou fake. Epi, l ap ba w yon ekran konsa, epi w ap ekri sou ne plus afficher, epi w ap klike sou ok. Lè w fin fè sa pou Facebook, w ap vini pou WhatsApp, w ap fè sa tou. W ap vini pou galri, w ap klike sou fake ankò. W ap vini sou Messenger, w ap klike sou fake. Ok. Nòmalman la ou deja fini, ou kapab kite aplikasyon an la, ou soti nan aplikasyon an. E otomatikman ou soti nan aplikasyon an, ou kapab retounen kounya la pou vin wè. Nou prale eseye kounya pou nou wè. N ap klike sou galri avan. Ok, galri. Wè li? Otomatikman, ok. Otomatikman m klike sou galri, l ap mande m pou m akòde otorizasyon an, m ap akòde l. Ok. M just akòde l otorizasyon an. La, l ap mande m. L ap wè li, li deja di m, désolé, l'application galerie s'est arrêtée. Epi m just klike sou ok. Ok, kounya m ap tounen yon dezyèm fwa sou li. M just ale m klike sou galri. Wè li? Li tou di m, désolé, l'application galerie s'est arrêtée. Epi m just klike sou ok. E menm jan moun nan lè l pran l tou, lè l klike, l ap fè l sa. Lè moun nan ale nan WhatsApp la, l ap klike sou WhatsApp ankò. Ok, l ap ba l menm bagay la, moun nan ap just kite, klike sou ok, l ap panse se, nòmalman se pwoblèm aplikasyon w lan genyen. M prale sou Facebook ankò, ok. M klike sou Facebook, l ap ban m menm bagay la, moun nan ap just klike sou ok. Epi l ap wè, nòmalman, tout aplikasyon yo gen pwoblèm nèt. Li prale nan Messenger ankò, l ap fè menm bagay la ankò. Ok, ou just, l ap klike sou Messenger, l ap wè li, l ap parèt, l ap di, désolé, l'application Messenger, se sa, se arete. Menm jan ankò. Ok, ou menm kounye a, lè w fin rive, ou rive nan telefòn ou kounye a, ou konnen kijan ou pral fè pou deverouye aplikasyon sa yo nenpòt lè w bezwen yo. Kisa w ap fè? W ap prale, w ap klike sou aplikasyon an. Ok, tankou pa egzanp, m klike sou Facebook. Ok. Eskize, se yon lòt bagay ki monte. Oh, opsyon dezaktive. Ok, li te just pran yon ti tan, li te just pran tan pou l te monte. Ok, n ap reklike sou l ankò, nou klike sou Facebook. Ok, otomatikman ou klike sou Facebook, li make konsa, epi w ap just ale, ou depoze dwèt ou sou ok pandan yon ti tan. Wè li? Otomatikman ou peze l pandan yon ti tan, epi l ap mande w pou met kòd, w ap just mete kòd la. Epi nòmalman, Facebook ou ouvri nòmalman. De menm pou WhatsApp, de menm pou Messenger, de menm pou tout aplikasyon ou te chwazi mete pou moun pa kapab ouvè yo san otorizasyon. Ok, chak fwa moun nan klike sou aplikasyon, l ap di, l'application s'est arrêtée. Ann ale ankò, n ap chwazi ouvri yon lòt ankò, tankou pa egzanp tèlkòm galri. M klike sou galri, li di m désolé, l'application galerie s'est arrêtée, epi m just ale m depoze dwèt mwen sou ok a pandan yon ti tan, epi l mande m kòd la, kòd m te genyen avan, epi m just mete kòd mwen, bow, epi nòmalman aplikasyon m li ouvè nòmalman. Deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki te pran tan w pou gade ti videyo sa jiska lafen. M panse ki vrèman enteresan. E kòm nou deja konnen, kou deja konnen deja se abòne avèk chanèl la, pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou plis moun kapab wè yo. Se youn nan meyè fason nou kapab ankouraje m.